silans konn pale. Hola, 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 silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Prezidan pral pale. Silvouplè. Non, prezidan sa. Prezidan pale. Michel Martelly pale. Non, prezidan sa. Ah, mesye, pale, prezidan. Jan mò tris lan. Mwen se yon bagay serye w ta pral pale. Sa fè w fache konsa manman? Mwen santi se pa konsa moun wè w. Ah, m ap rele w, m pa ka jwenn ou, m ekri w, m pa ka jwenn ou, m pa konn sa k pase. Manmi, si w te konnen ki pwoblèm nou te gen pandan semèn sa a, cheri, sa t ap fè w mal anpil wi manmi. Ebyen di m, m pa konnen, e di w ap di m cheri, di m. M kwè jodi a fè 3 jou depi nou pa pale. E men m vin bò kote w la. So, M ap fè de vye kochma, chouchou. Menm lekòl lan m pa ale, se poutèt sa, paske mwen m di m pa pran lari an menm. Avan m dòmi, mwen wè se pandan m prale Miragwàn, machin fè aksidan ansanm avèk mwen. Mwen m trè grav, men m pa mouri. Avan yè swa ankò mwen dòmi, mwen wè se pandan m ap sòti lekòl lan, epi mwen rive pòtay Leyogàn, vòlè fouye machin nan, yo tire m. Mwen pa mouri. Lè mwen leve kounya m ap di manman m sa, manman m di waw, sa se yon sinas li ye, piga m al lekòl lan, just rete poze la. Wi, men m kwè manmi, nou pale chouchou. Kounya w gentan panse mal wi manmi, pral di lòt fi ki pran m. Non, m pa panse mal, paske m konn sa k nan men m. Aha, paske m toujou di w, wè, m pa, bon, m te mèt jwenn viza manmi, m pap ka lese w bebe. Paske w konnen se okipasyon m manmi. Wi, m konn sa. Ey, pandan se tan n ap pale konsa la, kot Slave? Trè byen. Epi kreten an gen repriz wi papa. Yon moun ki gen nimewo a rele l. Non, m ap mennen nou. Ben, piknik la ki enterese m. Ba misye bri nou. Non, fò n konnen, mesye, mesye, fò n konnen tout sa k ap fèt gon an tèt. Enben, Slave an, enben, Slave pa ka fè. Silans, silans, ann rele misye, ann rele misye. Se swa mwen renmen Slave ki ta fè l, m ta byen renmen Slave di non. Sa mwen fè pou ou? Misye toujou ap pran pòz bagay. Ale, ale. Ale. WhatsApp mwen gen la. Wè. Shit, man. Wi. Sa misye di yon bèl pawòl la, ban m kòl misye. M ta byen renmen Slave di non. Se swa mwen oubyen Slave pou ki òganize l. Slave di non la. Ah, non, cho konsa w menm. Zòrèy li menm li tou kanpe. Sonje m di w pa di m zòrèy kanpe. Sonje m di sa. Mwen ap rele nèg la telefòn ap sone vin ap fè bri nou menm. Telefòn mwen ap sone la, eskize. Oh, sa k gen la my man? Sa k ap fèt la? Ah, mwen m pa tande w menm, men m oblije ba w yon kòl. Ah, m konn sa, ti djòlè. Monchè, m rele w pou de rezon la. Premye rezon an, èske w prè pou sa, piti? Ki rezon l ye la? Sa vle di, m gentan konnen m premye nan sal la. Repriz, tèt dwat. Kisa? Ah, ou pa t konn sa? Pi kreten. Ah, pa di m bagay sa, monchè. Ann avèk tèt cho yo pi nan sal la. Ok, m konn sa, wi. Sa vle di se bèl fanm yo ye, epi m konprann. Tenten, mesye. Ou konn sa k pi enpòtan pou mwen la? Se kote n ap fè lane a la. Kisa? Dezyèm rezon an pito. Monchè, ou wè ane a la bòde pa m. Afè piknik lan, m pa ladan. Poko, poko, m pa konprann, m pa konprann. Paske m ap fè de vye kochma. Mwen m pa vle, wè menm lekòl lan m pa vini, se pou bagay sa k fè m pa vini lekòl. Sa ok kontan m renmen menm. M tande l di l fè aksidan. Baz, baz, m tande w fè aksidan. Grenn ou pa koupe menm. Monchè antoulèka papa map. Monchè pa nan bagay sa bon ok patnè m ou ye m pa bezwen pou desepsyon men m pa prale. Slave. Men telefòn nan li fèmen sou papa. Ah nèg sa yo ta fè atè lè yap pale m de bagay piknik ay m deja m deja konpoze m tande oh m pa reyisi bagay sa yo moun ki pi mal nan sal lan moun sa yo pase. E mwen boum tande m pa rezi ap pale m de bagay piknik cheri alè m pa nan piknik menm. Ou wè m se patnè m li ye m fèmen telefòn nan nan figi l m pa nan piknik. Oh cheri m te vle ale avè w. Kisa bebe? M te vle ale avè w kòm. Ou te vle ale avè m cheri? Wi. Jan bagay yo ye la manmi? Ah n ap reziyen nou. Bon m di w m ap fè de vye kochma cheri ou ta vle m al moute machin al nan piknik cheri? W ap fè sakrifis la pou mwen. Sakrifis lan pou ou. Men, se pa sakrifye m sou kont ou wi. Ou di wi vre? Wi. Sa vle di la si m damou ou ka fè m bay manmi? E kòm se chwa pa w, kenpòt sa m genyen sou kont ou. Men telefòn nan ap sone. Yo sa k gen la ti djòlè? Monchè e pa mwen menm non papa, di moun yo prepare yo paske mwen m te gentan fin motive m pa tap mete m nan bagay piknik sa, kòm bebe a di m fòk m ale pou l ka patisipe m oblije fè l. Men sa! Kounya m ka konprann ou menn. Enben ki kote n ap fè lane a la baz? Monchè pa gen pwoblèm non, bon pou kote a la ane a n pa pral Pòtaleki, lè ziwa n ap lage l. Di moun yo prepare yo baz. Burn it up, burn we a burn it up, burn we a burn it up. Lighter make me light it up. Burn we a burn it up. Burn we a burn it up. Magada. Burning the marijuana, burning the marijuana, burning the marijuana, chilling pon the corner, smoking the marijuana, smoking the marijuana, smoking the marijuana, chop a clip banana, burning the marijuana, burning the marijuana, burning the marijuana, chilling pon the corner, smoking the marijuana, smoking the marijuana, smoking the marijuana, chop a clip banana. Kush with a little blend. Mezanmi, gade moun yo non. Madanm. Mwen byen, ou menm kòman w ye? Ou konnen, kisa w konnen tou? Ou konnen desanm sot pase nan mwa kalme li ye. Ou konnen ki dwa. Kalme e pou tout moun pitit. Bon e jodi a la m vin la. Konn sa. Sèvis wi m ap pran la. Oh pitit m pa konnen. Nan pye m. Ok dakò cheri. Konnen m renmen m. Gason se mwen ki toujou banm. M pa ka lage w vre baz mwen. Pitit. Gen lajan pa gen lajan. Konnen pitit. M konnen w ap ban m sèvis. Oh! Konnen mwen m pa ka pa ba w sèvis. Kèt mesye, sa fè lontan m pa rele manzè. Manzè ta rele m tou, m pa konn bagay li ta genyen. M rele l, m pa ka jwenn li, pase bò lakay li. Se m wè si m ap jwenn manzè. Mesye o. Maten e fèt li. Oh, ki bon. Ti menaj nou. Oh, a manzè pa pran apèl la, sa k pase l la? M al eseye sone l ankò, m pa konnen oh. Telefòn li sone. Oh! Mwen se voye apèl la ale ankò wi. Oh mon Dieu. Hello. Sa k ap fèt la bèl manman? Konsa menm ou banm vag, pa vre? Ou fè tout tan sa m pa janm tande w. Oh, mwen k lago, m pase bò lakay ou m pa ka wè w, m rele w m pa ka jwenn ou, ou di mwen k lago. Ey, tande, tande, ban m di w yon bagay. M tande yon bann bri bò kote w la, kibò w ye la? Bon, nan moman sa m nan studio wi cheri. Studio cheri? Ou pran tout tan w pou mete l nan studio? Pa t kesyon tout tan m nan studio. Ou kwè avan ou te nan studio? M konnen w renmen sa. Ou bay tout tan w a studio ke ou bay tan w a mwen menm. Pa di m se konsa yon moun gen mennaj, pa vre? Pou lòt aktivite nan mwa sa? Mè wi. Bon, elèv yo, tande non, ban m di w. Elèv yo ki nan fakilte an k ap òganize yon piknik. Oh! Piknik menm? E pa, tann mwen, tann mwen, tande, tande. Se pa vye bagay m tande yo di moun konn mouri ladan l yo, hein? Enhen. Ah, yon piknik y ap òganize. Alò, ou konnen m fè pati ansanm nan. M ap patisipe. E rezon k fè m t al m al nan studio a cheri. Ou te di m sa deja? M panse m te di w sa. M pa kwè menm manman w ap asepte w al nan yon bagay konsa. Manman m te mèt sou do. M prale, lè m vini y a ban m sa k te pase. An, manman w te mèt sou do w prale? Bon oke, e si m di w pa prale? E si w di m pa ale? Vin fè pòz, e di m pa w ap vin fè pòz diktatè w. O o, an manzè akwoche telefòn nan mesye. M al sere sou manzè ankò. O, apa l tou etenn telefòn nan nèt. Manzè chadè pou mwen. Tenten mesye. Ou wè li rele m, m ap pale de afè piknik lan, epi l ap pale yon pakèt bagay, ba, se si, o wi, se si l di m pa ale, bagay. Pale avè l cheri, pale avè l. Konn gason e konsa li ye. M bouke pale ansanm avèk li. Li renmen lè moun ap pale ansanm avèk li. Mwen, m santi m bouke. M santi m bouke nan sans sa a.